Salut tout le monde! Sa k pase, sa k ap fèt? Jodi a, mwen pral moutre nou kijan pou n fè yon bon lalo byen fasil e byen gou. Pou nou fè li, n ap bezwen lalo. M ap itilize lalo ki fè glas. Ou menm ou ka itilize sa ki frèch si w genyen. N ap bezwen epina. M ap itilize krab, sa se krab mwen ki gentan byen epise ansanm avèk vyann bèf. De grenn magi bè, pèsi, pwavwon, piman pike epi lay. Pou n kòmanse, n ap pran yon chodyè, n ap mete vyann nan ladan l. N ap ajoute krab la sou tèt li. Pi n ap ajoute lay lan nan mitan l. N ap ajoute yon gwo kiyè lwil. Kounye a, nou pral mete lalo a sou tèt li. Sonje m di nou, lalo pa m nan, li fè glas. Nou menm, nou ka itilize lalo ki frèch si nou genyen l. Kounye a, n ap ajoute epina lan sou tèt li. Nou fin mete epina lan. N ap kouvri chodyè lan byen kouvri ansanm avèk papye aliminyòm. Si w pa gen papye aliminyòm, w a itilize plastic wrap. But li pa fin bon pou sante nou. Mwen konseye nou pou nou itilize aliminyòm pito paske li pi bon pou nou. N ap kouvri l ansanm avèk yon kouvèti chodyè epi n ap kite l toufe pou 2 zèdtan. De tanzantan, n ap fè yon ti wouze li avèk yon ti kras dlo pou l pa brile. Kounye a, 2 zèdtan nou an fin pase, n ap dekouvri l epi n ap retire plastik bag lan sou li. N ap fè yon ti bwase l. Kounye a, n ap ajoute pèsi an, piman pike nou yo, pwavwon, epi 2 grenn magi bè nou an, n ap kraze l, nou mete l ladan l. N ap ajoute 2 gwo kiyè lwil. Ou ka ajoute plis lwil si w vle, si l fè w plezi. N ap ajoute 2 kòp dlo ladan l. Epi, n ap kouvri l, n ap kite l pou l bouyi. Kounye a, n ap detoufe l, epi n ap bwase l pou l pa brile. N ap retounen kouvri li, epi n ap kite l bouyi jiskaske dlo a sèch ladan l. Apre sa, li pare pou li sèvi. Sa se rezilta lalo a. Wa gou pa w. Mwen swete nou te enjoy gade videyo a. Si n te enjoy gade li, pa bliye bay videyo a yon thumbs up, abòne ansanm avèk chèn nan e peze bouton notifikasyon pou n ka konnen lè m poste new video. Bye!.